4 moun arive pèdi lavi yo nan Kafou Fèy. Pami 4 moun sa yo, gen 2 polisye ki mouri ladan yo. Gad kot ameriken yo arive depòte 83 imigran ayisyen lendi ki te 9 janvye an. Lapolis arive met lapat sou yon bandi fanm nan Bon Repo. Ayiti aktyèlman la m ap pale avè w lan la, gon gè ki redeklanche antre nèg je pèp yo epi je nèf yo. Nan moman m ap pale avè w lan la, Ayiti pa gon kenn lidè paske manda tout nèg yo fini. Se sa n pral esplike w. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa a. Pa bliye nan chèn ou an ki se W Prens Info k ap pale w de sa k ap fè aktyalite. Souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis. M rete kwè se pa vre. M kontan, se yon reyèl plezi pou m gen ou menm ki pa egoyis, ki pral fè m jwenn yon abone anplis. Mèsi pou abone sa. 4 moun mouri, pami yo 2 polisye, nan yon fiziyad jounen ki te madi 10 janvye a nan zòn Kafou Fèy, espesyalman nan kafou legliz Wesleyèn ak Maglwa Anbwaz la. Selon abitan nan zòn yo, pou pi piti 3 lòt moun blese nan tak atak sila sa. Yo arive sezi zam ki fè dega sa. M ap mete l pou w te ka wè ki zam ki fè travay sa. Se zam sa ka rive mete 4 moun atè e pami 4 moun sa yo, 2 polisye tonbe. Kilè Ayiti ap sispann gen moun k ap tonbe anba zam? Tèt chaje. Lagè eklate antre nèg je nèf yo epi je pèp yo, ki rann tout aktivite paralize, sitou nan zòn Tè Nwa, wout nimewo 9 la, avèk Kafou Douya. Nan moman gè sa redeklanche an, moun k ap viv nan wout 9 lan epi Kafou Douya gen difikilte pou yo reprann aktivite yo. Pou ta konprann ke nèg Krisla yo epi nèg je, nèg e Krisla yo pito nèg Izo yo, yo fè lapè. Krisla fè pati de je 9, nèg Izo Ti Lapli arive fè pati de je pèp. Ou wè nèg yo met ansanm pou yo fè lapè. Se vre, nèg yo toujou fè gwo kidnaping, nèg yo toujou ap fouye moun paske sistèm yo gentan gate, santiman yo gentan gate, yo toujou nan fè kidnaping, yo toujou ap vòlè kamyon machandiz moun. Daprè enfòmasyon m genyen, se vre nèg yo fè lapè, m ka di w nan Matisan, se sèl kout bal ki pa chante. Men nèg yo toujou ap vòlè, ap fè kidnaping. Paske kidnaping nan nan sans yo. Nan aktyèlman la, pandan m ap pale w lan la, kout bal k ap tire, popilasyon wout 9 lan ak Kafou Douya yo pa ka fonksyone paske nèg yo ap tire anpil kout bal e w konnen nèg je 9 sa yo, nèg je pèp sa yo, yo gen bal pou yo tire paske yo gen moun k ap ba yo bal. Epi yon lòt kote, lapolis arive met lapat nan Bon Repo. Madi ki te 10 janvye a, nan yon zòn ki se Lizon. Non dam sa se Lis Daline Merna, aje de 43 lane, ki te sove nan prizon sivil Kabarè a, jedi ki te 22 septanm 2022 pase a. Èske w konprann? Dam sa te pran prizon deja, li ta rive sove. Mesye pou konprann, nan yon peyi, pou moun nan se yon fanm, epi l gen 43 zan, pou l nan gang, pou l ap teworize moun. Èske w konprann nan ki sa n pran la? Sètadi lontan petèt ou te ka di, ou te ka wè yon jenn gason pantalon anba bouda, oubyen yon jenn gason cheve trese, ou kouri pou li, pou aparans paske l se gang. Men kounye a, Menm fanm yo se gran genstè. Èske w konprann? Pou yon dam aje de 43 lane, pou nan kisa l lage kò l? Se nan tire moun. Imajine w pou yon dam gen tout kran sa, lontan, m pa t konnen fanm ayisyèn te djanm pou yo ap fè tout nivo bagay sa yo. Men kounya pou wè yon fanm aje de 43 zan, ou se granmoun nan a laj de 43 zan, pou l arive pran prizon, non sèlman l pran prizon, li sove nan prizon, ou panse l ta bay vag, li ale pi rèd. Anben madam, lapolis bon sa w t ap chache a, aske se pou li w te travay? Lè yo di nou non, nou di wi. Ou pa ka gen 43 zan, ou te nan prizon deja, yo la, ou sove, ou tounen nan menm zak la. Anben, lapolis mete w yon kote pou machin pa frape w. Gad kot Ameriken yo arive depòte 83 imigran ayisyen. Lendi ki te 9 janvye 2023, jan m di nou an, gad kot ameriken yo arive depòte 83 imigran ayisyen. Pami 83 imigran ayisyen sa yo, te gen 47 gason, 30 fanm ak 6 minè, daprè sa Kerwin Augustin fè n konprann, ki se reprezantan Biwo Nasyonal Migrasyon an, ki se ONM. Migran ayisyen sa yo te menm arive nan kot Florid lan anvan yo te entèsepte yo epi arete yo. Gad kot ameriken an fè n konprann ke gen 44 ayisyen nan ayisyen sa yo ki te soti nan Baabas. Genlè ke kèk ayisyen, lavi an pa twò bon pou yo nan Baabas, yo t ap tante antre nan peyi Tonton Sam, men malerezman, yo depòte yo, yo pa rive jwenn chans pou yo antre nan peyi Tonton Sam. Nan moman sa m ap grave videyo sa, Ayiti pa gen okenn lidè eli ankò. Manda 10 dènye senatè yo fini. Non nèg yo se Denis Cadeau, Jean Marie Jean Marie Ralph Vertière, Jean Rigaud Belizaire, Gracia Delva, Joseph Lambert, Kedre Augustin, Patrice Dumont, Pierre François Sidor, Rony Celestin ak Wanick Pierre te fini ofisyèlman lendi ki te 9 janvye 2023 a. Nan moman la, pa gen okenn seremoni ofisyèl. Palman an te totalman disfonksyonèl depi janvye 2020. E aktyèlman la m ap pale avè w la, pa gen okenn depite, ni senatè, ni majistra anndan palè a. Aktyèlman la, se Ariel Henry ki sèl lidè. Èske w konprann sa k pase la? Yon peyi livre l ak nou menm. Èske gen peyi san dirijan? Èske gen sosyete san dirijan? Pou aktyèlman la, se sèlman Ariel Henry ki yon minis. Peyi an pa gen prezidan, li pa gen depite, li pa gen senatè. Menm minis li pa gen, paske Ariel Henry se yon defakto. Èske w konprann? Nou mele, kiyès ki ka pran defans nou? Y ap manje nou, y ap tire nou, y ap koupe tèt nou, boule nou. Èske w konprann? Pou arive rive nan Kafoufèy, des endividi non idantifye arive met 4 moun atè. E n arive pèdi 2 polisye ki te ka sèvi peyi an. Epi tou, gen 3 moun k arive blese. Pou yon peyi rive nan sitiyasyon sa, 2 kòm malgre nèg yo te sou pouvwa, se kòmsi yo pa t la. Èske w konprann? Se 2 dirijan ki la, men se kòmsi yo pa t la paske yo pa t regle anyen pou peyi an. Moun ap mouri, y ap touye moun, rache moun, manje moun tankou vyann. Nèg sa yo pa t ka di anyen nan sa. Se kòmsi malgre yo te la, yo pa t la vre. Peyi an pa konn kisa l ka di ankò. Nou pa konn kòman n ap soti nan kriz sa n ye a. Nou te pase yon 2022, yon 2022 tèt chaje, yon 2022 de kalamite, nou pa t janm soti jwenn solisyon. Men 2023 a l antre la, li antre an dife, li antre an difikilte, moun kontinye ap mouri. 2023 ap bay sinyal ke l p ap fasil. Ayisyen mwen yo, moun k ap swiv chèn sa, anpil pridans, paske tè a pyeje, tout nèg gen zam, tout nèg prèske Ayiti se kriminèl. Veye anvan n soti. Mèsi pou menm ki te rive nan fen videyo sa, pa bliye ou te nan chèn nou ki se WPG Info, k ap pale de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan pa bliye, kite yon abòne pou ede chèn sa grandi. Epi n ap wè nan lòt videyo. A la pwochèn.